Foutbòl pa gen santiman ladan l. Ok, foutbòl pa gen lanmou ladan l, pa gen zanmitaj ladan l. Depi madanm Monique pa ka bay rezilta yon gwo ekip konsa fò l demisyone. Se konsa l fèt nan tout peyi di mond, nan tout gwo peyi. Bonjou pèp ayisyen, bonjou chak grenn moun k ap tande videyo sa, k ap gade l an menm tan. Pèp ayisyen, avan ban m felisite seleksyon nasyonal la ki jwe yon foutbòl ekstraòdinè, ke m te gentan kwè l, m te gentan konnen l, m konnen nivo nèg yo, tout nèg yo ap jwe pwofesyonèl, nèg yo ka kanpe devan nenpòt ekip. Men tande m se mwen k ap pale. M gen enpresyon, kèlkelanswa nivo ayisyen, kèlkelanswa kote ayisyen ap jwe, kèlkelanswa kiyès ayisyen ye, ayisyen toujou gon tanperaman kokorat lakay li, ayisyen toujou gon tanperaman pè blan. Tande m se mwen k ap pale. Nèg yo bat ekip sa a. Men, Ayisyen, e sa k fè, depi nan nesans nou, yo mèt vyole nou, nou pa pral di lapolis sa. Yo mèt bat nou, nou pa pral di lapolis sa. Yo mèt vyole nou, nou pa pral di fanmi nou sa. Paske yo leve nou ansanm avèk sa. Lè yo vyole nou, n al di fanmi nou sa, yo bat nou pito. Lè yo vyole nou, n al di manman nou sa, yo bat nou. Lè yo vyole nou, n al nan lapolis, yo pa pran sa an chaj. Okontrè, y ap fawouche nou nan zòn nan. Nou se sèl pèp, sèl nasyon k ap fawouche kokobe, k ap fawouche moun ki andikape. Nou se sèl nasyon k ap tire wòch dèyè chyen. Nou se sèl nasyon k ap tire wòch dèyè ti zwazo, ti zwazo ap kite zòn nou paske nou bliye si tout bagay sa yo kontribiye nan nati la. M di tout sa pou m ka vin la, rayi Nazon, men la ou wè ke nou te bezwen Nazon. Nazon, m swiv misye nan plizyè match. Misye son lidè an dotre tèm. Nan penalite sa yo nou jwenn la, ou pa wè youn nan jwè yo k ap revandike dwa yo. Ou pa wè youn nan jwè yo k kanpe devan abit la, k ap rele anmwey, k ap di al nan var. Pandan var se pou tout moun ke l ye. Li pou blan, li pou nwa, li pou grann pwisans, li pou peyi pòv, li pou peyi soudevlope. Mwen pa wè youn nan nèg sa yo kòm nèg k ap jwe pwofesyonèl, ki konn dwa yo omwen, ki konn devwa yo omwen. Ou pa wè youn ladan yo ki met abit la nan movèz pozisyon. Si yo te fè l nan premye, nan dezyèm nan abit la t ap pran anpil prekosyon. VAR depi w mande pou al ladan l, se pou al ladan l. Dezyèm bagay, antrenè sa a, se yon antrenè eliminatwa koup di mond li ye, li pa yon antrenè koup di mond. Men Ayisyen, depi l tande blan, Ayisyen bliye ke si blan p ap janm renmen w kèlkelanswa nivo ke w ye, kèlkelanswa sa w te fè pou blan, l ap vin fè richès, l ap vin fè pran avantaj li, men blan p ap janm renmen w, pa gen blan ki ta renmen pou yo wè Ayiti pral fè final, Ayiti pral nan semi final. Ou pa wè menm yon bagay nou fè nan mayo a yo fè nou retire l. Se te Lafrans yo pa t ap fè retire l, se te Kanada, Lèzetazini yo pa t ap fè retire l. Ou konn poukisa yo fè retire l? M si ke se Lafrans ki fè retire sa. Paske lemond pral poze kesyon. Kisa sa vle di? M wè drapo, m wè Desalin. Ki istwa k kache dèyè pèp ayisyen? Yo pral konn istwa nou, epi yo pral wè kisa Lafrans te fè nou. Tande m, se mwen k ap pale. Men, pou moutre w nan ki nivo Ayisyen ye, Jozafa, ki te antrenè prensipal AS Mirebalais. AS Mirebalais ap mache chanpyon a tribò babò. Yo ba misye seleksyon an. Men kou Ayiti pral nan konpetisyon, yo fral on blan. On blan pèpè. Yo mete Jean Claude Josapha adjwen l. Sa vle di, yo di w, ti nèg nwè pa ka mennen ekip pyès kote. Mesye, men nou rive nan sa la a. Se antrenè k pèdi Ayiti yè. Nou gen yon ekip ekstraòdinè ki ka kanpe anfas Brezil e n ap bat Brezil. Men antrenè sa a, nou pa gen kote nou prale. Antrenè sa a fè nou fè plizyè defèt deja. Men, kòm se dil k ap fèt, kòm se politik k ap fèt, kòm se lajan k ap brase, yo kite l. Men Ayisyen salòp nan tout nivo. Prezidan federasyon, dirijan federasyon, moun sa yo, se kòb y ap fè pou yo met nan pòch yo, se kòb y ap fè pou fanmi yo, pou pitit yo ka etidye lòt bò, pou pitit yo ka jwenn gwo travay. Ayiti pa ka pral nan mondyal. Menm lè nou pa ta vle pran yon Ayisyen kòm nou renmen blan anpil, men nou ta sipoze pran yon antrenè de kalib pou n fè misye adjwen antrenè. Se pa lajan ke n pa gen, se pa milyon ke n pa ka peye yon bon antrenè. Men, malgre makout nou ap ranvèse a lajan, malgre makout nou ap ranvèse a tribò babò, men kanmenm, si Ayiti te rive lwen, si Ayiti rive lwen, nou ka jwenn plis avantaj nan sa, nou ka fè plis kòb toujou. Men sa lajan ki devan nou an se li nou wè, nou pa vle riske pou nou fè plis lajan. Li lè li tan. Si nou konnen antrenè Ayiti, Ayisyen yo, si nou konnen ti nèg nwè, pa ka antrenè seleksyon an, men poukisa nou fucking fè chanpyona nasyonal? Men poukisa? Menm lè Ayiti ap bat, menm lè yon antrenè ap chanpyon tout match, tout chanpyona k ap fèt an Ayiti, nou pa ka pran l pou l ba l dirije seleksyon an pandan ke jwè yo se li k konnen yo. Ti peyi, ti mantalite. M te di nou antrenè sa pèdi seleksyon an, e antrenè sa gen pou l pèdi seleksyon an. Misye pa fè yon chanjman pandan ke lòt ekip la ap rafrechi, l ap met jwè pou domine nou, l ap met jwè ki an sante, l ap met jwè ki frèch. Men misye kanpe la. Li pa janm fè yon mèrd. Yè nou te resi bezwen Nazon, paske nou te bezwen yon moun fou, k ap kouri, k ap lage kò l nan kare a. Omwen Ayiti ta jwenn yon penalite. Men kanmenm, Bellegarde m renmen w anpil, men sanble Patrice Dumont, kòm yon nèg k ap gad foutbòl lontan, kòm yon nèg ki gen akademi, kòm yon nèg k ap kreye jèn lontan. Pa bay Patrice Dumont rezon sou ou paske m wè w bese anpil, Bellegarde. Se sa k fè nèg t ap di m frape Patrice Dumont, nèg t ap di m ap. Men, m se yon nèg ki nan foutbòl depi lontan. Yon nèg k ap gad Bellegarde, k ap gad moun tout kote. Yon nèg ki te gen lekòl foutbòl li. M pa kwè Patrice Dumont ta rayi Bellegarde, ann swiv toujou. Patrice Dumont, m pa t ap janm frape w paske mwen m pa frape moun ki pa frape m. Epi m pa janm fè analiz pou m bòykote moun, se bagay ki jis ke m toujou fè. Patrice Dumont men, pèp sa gen pou l ba w rezon kanmenm paske m pa kwè w t ap rayi Bellegarde, paske Bellegarde pa konn manke w dega. Yo rele m Janmsotba, rich nèt. Ankò yon fwa, seleksyon nasyonal, felisitasyon. Ekip la bat nou yè, men nou bat kè lemond antye. Ekip la pran chanpyon yè, men nou chanpyon avèk kè lemond antye. Yo pa t panse sa. Brezil pral fè anpil atansyon. Mèsi mesye, kontinye leve drapo a, kontinye flote drapo a, men nou bezwen pou nou defann dwa nou plis, nou bezwen pou nou defann dwa peyi a plis, nou bezwen pou nou defann drapo nasyonal la plis. Yo rele m Janmsotba, rich nèt. Mèsi bokou. Gyèt mesye seleksyon an pap rele m vre. Mesye banm di nou yon bagay. Bagay sa nève m el eksite m. Li nève m li eksite m. E le jou pèp ayisyen pa leve kanpe pou tout moun nou met nan plas yo lè yo gen lajan nan men yo pou yo depanse l nan bòn pozisyon Ayiti pap janm fè anyen. Madam Monique chaje kòb nan men l. Seleksyon an chaje kòb nan men l. Se pa moman pou n ap met jwè nan otèl 10 etwal, otèl 20 etwal, fè jwè ap vwayaje first class. Se antrenè pou n fucking pran. Se bon antrenè pou n fucking peye. Pa gen ti zanmi la. Paske gen gwo konpetisyon, se gwo antrenè k jwe l. Nan nenpòt bagay di mond. Gwo konpetisyon se gwo antrenè k jwe l. Nou renmen blan, nou vle fè tchoul blan, m pa gen pwoblèm ak sa. Men peye fucking bon blan pou vin, pa gon antrenè, pa gon gwo antrenè ou ta rele l pou vin antrene yon ekip nan koup di mond pou l pa vini. Paske se mondyal ke l ye. Ayiti pèdi, se pou ti sousou, se pou jwè yo tou anpil ladan yo, tout nèg yo jwe yon match ekselan. Men, nèg yo pèdi pou tchoul blan, pou moun ki pa konn dwa yo. Pita mesye, 6 è PM, m ap mande anraje. Paske fò pèp la kanpe. Nou pa ka gon fransè. Nou konn istwa nou. Pa nèg sa yo pa ta renmen pou Ayiti ap chanpyon nan mondyal. Nèg sa yo pa ta renmen pou Ayiti ap fè bagay ekstraòdinè. Yo konn istwa yo ansanm avè nou. Yo vini. Yo vin fè kòb yo. Se yon dil li ye. Men lè pou voye chawony yo ale, lè pou fè l fè yon dezyèm antrenè, fò gen kouraj pou peye yon bon antrenè paske nou chaje kòb nan men nou. Bann mechan! Pita 6 è PM. Foutbòl pa gen santiman ladan l. Ok, foutbòl pa gen lanmou ladan l, pa gen zanmitaj ladan l. Depi madanm Monique pa ka bay rezilta yon gwo ekip konsa fò l demisyone. Se konsa l fèt nan tout peyi di mond, nan tout gwo peyi. Depi prezidan federasyon an pa ka delivre, ou sipoze revoke si se pa lajan w ap fè. Tande m se mwen k ap pale. Nou te gen yon U17 k al nan mondyal la la a. Yon sipèb U17. Nèg yo, youn ap sèvi ansanm avèk tondèz lòt nan Ranch Kwadèboukè. Youn ap fout yo. Yo rive Qatar. Youn ap mete slip lòt. Youn ap dòmi nan chanm lòt. Ok! Youn ap itilize bagay lòt, tondèz lòt, yon grenn tondèz pou nenpòt 22 ou 32 jwè k al nan yon mondyal. Epi moun sa yo chaje lajan nan mouda yo. Pou Ayiti patisipe nan mondyal la la, 10 milyon dola nan mouda federasyon an. Plis lòt sponsò ke l jwenn ann Ayiti ankò. Pa gen zanmi nan fucking peyi a, peyi a se peyi chak grenn Ayisyen ke l ye. Depi madam Monique pa ka bay rezilta. Fò madam Monique kite peyi a. Fò madanm Monique kite tèt seleksyon pou ba moun ki ka fè l, moun ki ka al chache bon antrenè, moun ki ka al chache bon moun. Paske lè on bon inivèsite se bon pwofesè, on bon ekip se on bon antrenè. Lè kounye a yo fin wè ke se on bon antrenè ki la a, Abil la gen bagay ke li p ap fè. Lè yo fin wè ke se on bon antrenè ki la a, antrenè ki ap chache koneksyon pou l di ti jwè sa se on bon jwè li ye, mete l nan Barcelone, mete l nan Real Madrid. N ap chache on pakèt vòlè k ap pran kòb anba tab nan men nou. Ok, k ap voye kòb anba tab ba nou, k ap voye kòb Kanada ba nou, k ap voye kòb lòt peyi ba nou, pou n ka kraze yon peyi k gon bèl ekip konsa. Pita 6 è PM. Bon, m pa pral pote yon kritik anvè seleksyon nasyonal la paske la a m panse ke depi ke mwen menm m ap gad foutbòl, se petèt youn nan seleksyon ke m gade nan tout seleksyon m gade yo ki sipè, sipè, sipè kolektif. Nou jwe yon bèl match, nou byen pase. Petèt ke nou pa jwenn finish lan, ki se viktwa lan, men nou rete konfyan, paske nou rete 2 lòt match, gen posiblite e nou gen moun, nou gen efektif, endividyèlman nèg yo bon, kolektivman nèg yo bon, donk nou pral gade kisa ke nou pral pote devan nan 2 lòt match ki rete yo. Men konnen, Atlanta te toujou bat Ekòs, paske premye match sa li t ap rete, li t ap egzakteman sijè avèk kalifikasyon nou. Men se domaj, men mwen menm pèsonèlman antanke fanatik Ayiti, antanke moun ki renmen Ayiti anpil, m ret konfyan. Ok Gildo n ap fè yon ti vire nan do la la, nou pran yon flannè ki avèk mayo Ayiti, nou te pale avè l talè a, men aprè defèt la kòman w wè seleksyon nasyonal la? Monchè, seleksyon nasyonal la jan m te sot di talè a, se yon se jwe n vin jwe pou n vin genyen, mwen m satisfè. Se pou satisfè m satisfè. Ekip mwen jwe sof ke nou pa gen yon bon mitan teren ki pou m te ka di w pase balon men nou jwe nou pran vye gòl sa yo men nou jwe bon malchans pou nou ekip la bat nou men nou gen ekip nou jwe rèd sa m ka di. Ki mesaj wap voye pou seleksyon an? Bon pou nèg yo plis motive pou nèg yo pi m te ka di anjandre pou nèg yo plis m te ka di w menn met nan tèt yo fòk nou bat fòk nou bat paske fòk nou bat bon sa m ap di w nan se sa m ka di nèg yo se sa sèlman m ka di yo. E Childo n ap fè yon ti avanse n ap fè yon ti avanse e frè m ou t ap gade match seleksyon nasyonal la fas ekip ekosèz la yon match ke nou pèdi yon gòl a 0 Kòman w te wè match sa a, ni premye mitan, ni dezyèm peryòd la? Bon, mwen menm, pou mwen menm, mwen wè Ayiti devlope. Alò, se premye fwa ke m ap viv, m ap viv emosyon sa a jan m ap viv la. Nou pèdi 1 0, se kòmsi nou te chanpyon. Oke? Donk, Ayiti, lè w ap gade match kòmsi pase ke l te konn jwe yo, se pa menm Ayiti an. Bon, mwen, sa ke m ta renmen, m ta renmen, donk se pou Leta menm, pou ke yo menm, yo Alò mize sou seleksyon nasyonal la paske nou bezwen sa ok nou bezwen sipò yo nou bezwen kòmsi pou yo alò ankadre nou donk m panse si nou te jwenn ankadreman si sistèm kòmsi peyi nou an te fonksyone m panse ke nou ta fè on rezilta plis plizoumwen ke 1 0 a donk se sa fè m plezi paske gad Ayiti a 1 0 a se kòmsi Ayiti te fè 2 a 1 1 a 1 on match. Yon mesaj pou seleksyon an. Donk yon mesaj pou seleksyon an alò m ap di ke E donk responsab yo, otorite peyi a, k ap dirije peyi a, donk ann pran sa o serye. Paske nan mondyal la sinifye anpil bagay. Drapo nou ap flote o nivo entènasyonal. Donk li lè li tan pou nou pou nou pran peyi a an men, pou nou devlope e alò tout sa nou ke nou genyen. Paske pou nou rive lwen, Ayiti kapab. Oke? Donk fòk nou met men nan men epi pou nou rive. Ok mèsi. Ok jisteman Childo jan nou kapab wè anbyans lan se konsa li ye nan Frosty nou pral pale avèk kèk moun la nap fè yon ti avanse Duckens Nazon frèm wa yon mayo Duckens Nazon fè yon ti pale avèk nou kòman w te wè match Ayiti fas Ekòs la. Bon n pase a 2 dwa pou nou bat. Bagay sa fè m mal anpil. M sa m santi se ke nou manke tranchan devan nan atak la. Donk m espere nan pwochen match la, donk se fas a Brezil m panse li mèt 1 a 0 n ap bat omwen n a jere match nul la e n a bat Mawòk. Mesaj pou kapab sansibilize, pou kapab rete fò avèk seleksyon nasyonal la. E mesaj m ap voye se pèp la dèyè nou, mesye kontinye batay epi nou fè sa n te dwe fè a n fè l deja. Ok mèsi. Ya. E jan nou kapab gade l, e Childo m te wè Mili la, e ann wè si n te kapab pran l. Se konsa anbyans lan li menm li ye. Nou avèk 2 bèl medam. E kòman nou wè defèt seleksyon nasyonal la? Padon? Kòman nou wè defèt seleksyon nasyonal la? Ah, sa deranje m anpil. M pa t atann a sa. Nou pa t atann a sa. Nou panse yo t ap bay plis de yo menm, men malerezman, m panse ke yo sere tout enèji ke yo genyen pou pwochen match. pèdi devan Ekòs. Kòman w wè match sa? Nou jwe yon bèl match, jiska prezan nou jwe yon bèl match, n ap tann toujou. Brezil panse ap kalifye sou nou, men nou k ap kalifye sou li. Li k ap elimine, n ap la toujou nan mondyal la. Men ki mesaj ou kapab voye bay Grenadye yo? Motive plis e travay plis epi pou n fè meyè de nou menm pou n kalifye nan poul nou ye a. Ou panse n ap bat Brezil? Nou panse n ap kalifye, n ap kalifye. Nou kwè l e n ap fè l. N ap fè l epi pi devan epi nou pral flote drapo nou pi wo toujou. Défaite de la sélection haïtienne, m gen sa nan football la, ke nou pèdi fas a Écosse, nou te gen balon an, nou kreye okazyon yo, nou te gen maladrès tou. Sitou nan premyè mitan, nou peche nan dènye jès lan. Dezyèm mitan an, nou vini nou atak defans avèk Lekòs, yo jwe l byen. Se youn nan pwen fò yo. Gon kote yo fè doub rido defansif, y ap retire atakan pou yo mete defansè. Y ap retire atakan pou yo mete medyan defansif. E youn nan bagay ke seleksyon ayisyèn nan te bezwen, nou di sa, se te dè jwè ki kapab al pwovoke defans lan. Dè jwè de balon, dè jwè teknik, ki gen kapasite dakselerasyon, ki kapab pase bal o sòl avèk yo, paske yo menm yo bon nan lè bal ayeryèn. E coach la pa janm mete yon eleman ki te kapab vini eleman destabilizatè lan pou nou, pou te kapab un petit peu pèse blòk ekosè a. Nou rete la, pase sur les couloirs, wi nou fè l, nou fè l trè trè byen avèk Martin Expérience et Providence, paske lèl dwat lan, une fois que Didson sòti, li mouri, li pa gen menm volim aktivite ke Didson t ap pote sou koulwa dwa a. Se pa la menm choz avèk Casimir ki ere un petit peu partout. Men nou t ap mande sa ke Ayiti pa gon jwèt osi stereotipe. Ou fè nan premyè mitan an, dezyèm mitan an fè lòt bagay. Ayiti pa jwenn yon kou fran nan match la, mesye. Nou pa jwenn yon kou fran nan match la, 20, 25 minit, 20, 25 mèt pa egzanp. Nou pa jwenn yon kou fran. Nou pa menm fè de twa penetrasyon pou ta di ou kwè l pa jwe, ou kwè l pa gen penal, ou kwè l pa ka al nan van. Nou sistematikman itilize de koulwa nou yo. E nou pa janm kapab jwenn atakan yo paske lè ekip la ap defann coach, ou konnen sa trè byen, toutotan l mete w deyò, li mete w sou lèl la, se avantaj pa l paske danje an p ap klè lè w deyò. Men depi w pran aks la, ou nan pozisyon pou atake l, ou nan pozisyon pou jwenn brèch lan, ou nan pozisyon pou skore. Kisa ke mesye yo fè? Yo toujou kite eleman danjere Ayiti yo deyò. Ke se swa Dixon, ke se swa Providence, yo fèmen yo sou lèl la. Yo fèmen yo sou lèl lan, epi yo pa kapab jwenn Pierrot, yo pa kapab jwenn Isidore. Mentnan, si yo fè sa, solisyon an se ta pase dan laks. Men dan laks, Bellegarde bese. Pou mwen, Bellegarde fin jwe match la a 40 pousan, 30 a 40 pousan de se mwayen. Dande fè l, men Dande tèlman travay, li tèlman fè box to box la, li tèlman fè box to box la, li tèlman fè relè a, ke l vin epuize. Donk pou mwen, m panse Sébastien Migné, li vrèman pa t rantre nan lojik pou te, chanjman pou l te fè pou te redinamize ekip lan, rebay ekip lan yon lòt souf lan. Mwen menm bagay lan fè m mal. Wi. Bagay lan fè m mal anpil paske lè n ap gade dezyèm mitan an, non sèlman se 2 ekip kòrèk ki t ap jwe, men avèk on gwo siperyorite an favè ekip ayisyèn nan. Li fizik, li teknik. Paske Ekòs Ekòs soufri fizikman. Soufri. Ekòs soufri fizikman. Lè w ap wè gon kote, e bak tèt nèg yo fè. Yo pa ka rekipere, yo pa ka remonte bal la, Ayiti, e seleksyon ayisyèn nan kenbe. Ou konprann? Donk se domaj ke efektivman sa pase konsa. Men mesye gen de bagay ki enkonpreyansib nan vi a wi. Sa k fè w wè foutbòl yè nou t ap di sa la. Monchè, si tout moun te konnen efektivman jan match yo t ap fini, monchè li t ap raz. Non, se vre. La, mesye, qu'est-ce qui nous manquait là? Se vre ke nou ka plenyen de yon seri de bagay, men ekout. M panse gen bagay ki manke nou. M panse gen plizyè bagay ki manke nou. Premye bagay ki manke nou, m panse ke nou manke presizyon nan 25 a 30 mèt ekip advès lan. Paske menm lè nou te gen balon an vrèman. Atak yo pa defini. Wi, nou te manke lide an atak. Lide an atak, sa te manke nou. E lè Bellegarde se li menm ki gen balon an, ou wè anpil enpresizyon, anpil movèz pas. Paske kiyès ki meneur de jeu nou? Se Bellegarde. Se Bellegarde. Konbyen fwa Bellegarde bay ritm, li bay tempo nan match lan? Bay pas kle tou. Li bay pas kle. Konbyen pas kle Bellegarde bay? Se sa k fè m di, se swa yo mete Bellegarde pi wo oubyen yo mete l sou ban, paske sistèm 4-4-2 sa a, li pa nan avantaj li pa nan avantaj Bellegarde, li p ap nan avantaj seleksyon nasyonal la. Paske lè w ap jwe kont ekip ki atletik, ki pwisan, ou bezwen yon jwè ki pou mete pye l sou balon an. Danley disparèt. Se Danley ki te sipoze jwè ki se la rampe de lancement, le défenseur du milieu, sa vle di li mete l antre Delcroix ak Adé pou l libere yon nèg tankou Jean Eucney Bellegarde. Paske le fait ke w ap jwe avèk 2 pwent, ou gen 2 milye de tèren eksantre ki pran lèl lan pou yo nèt kòm elye, yo pa rantre nan mitan tèren an pou vin patisipe nan jwèt ofansif ekip lan, wòl sa se a Bellegarde. Bellegarde inegzistan. Kim, ou pa panse ke, ou pa panse ke nan doub pivo, entre guillemets, sa, ou pa panse ke wòl Danley a, se te de preferans assurer la sûreté devant la défense? Ah, mais c'est ça. Au lieu de faire le relais? Danley pa janm fè sa. Sonje Danley avèk Leverton ki fè plis tan ap jwe, se Leverton ki fè travay sa n ap di a. Danley pa janm eleman ki pral fè travay vin antre anndan defans pran balon. Non, Danley li pa gen sa. Li pa gen sa. Donk, bon, petèt jodi an tou nou pa tèlman wè l. Fòk nou di li genyen Scott McTominay anfas li, li genyen dè eleman enpòtan. Petèt ke sur le plan défensif, li te kouvri anpil tèren. Ke nou pa wè l nan moman ke n ap bezwen pou n sòti avèk balon an. Se petèt yon sikonstans atenyant pou Danley. Mitan tèren lòt ekip lan pi fò pase pa l. Wi, wi, se san dire petèt. Vu eksperyans yo nan wo nivo a. Paske n ap pale de yon jwè k ap jwe nan Bologne, n ap pale de yon jwè k ap jwe nan chanpyona italyen an kòm titilè, n ap pale de yon jwè ki se kad Aston Villa. Kounye a, lè w jwe ak 2 mitan tèren, sa vle di w an doub pivo, epi 2 milye eksantre yo pa pote twòp kontribisyon defansiv pou ou, lè w pa gen balon an, li pòte w prejidis. Kounye a, lè w nan faz ofansiv la, pa egzanp, dezyèm peryòd lan, se dezyèm peryòd ke Bellegarde te sipoze tankou danmijann nan mitan tèren an. Rezon senp, paske ekip Ekòs lan vin nan yon blòk ba. Le fè ke Ekòs vin nan yon blòk ba, sa favorize an kèlke sòt jwè teknik ki nan òganizasyon jwèt ekip lan. Ebyen lè w pran yon nèg tankou Bellegarde, se pa sa k fèt non pou li. Paske li nan yon pozisyon trè bas. Kounye a le fè ke l nan yon pozisyon trè bas, li manke souf pou l pote balon an. Alòske misye dwe resevwa balon an nan 30 mèt ekip advès la. Se poutèt sa m di nan tèt triyang lan, dwe gen yon doub pivo, li dwe pi wo. Se swa li pi wo sou tèren an, ou retire youn nan 2 pwent yo, oubyen ou jwe ak 2 pwent men gen youn ki dekale sou kote goch lan e li dezone, oubyen ou pa itilize, paske la li p ap bon pou li. Li p ap bon pou li, li p ap bon pou seleksyon an nan sa a. Bon wi, e si ou wè lè Casimir antre a, se vre Don Didson e Providence, m pa gen twòp kritik ke m ka fè men a chak jan w fè kòmantè Kimi yo se de mesye sa yo plis konpòte yo tankou de zelye. Sa vin fè ke nou tèlman previzib sur les côtés. Providence, dè ke l gen balon an, depi yo double makaj sou li, se konplike, se parèy pou Don Didson. Or, meneur de jeu nou an jwe trè trè ba. Fòk nou ta gen pwent nou an ki ap vin ede. E pandan Isidore avèk Pierrot a, yo pa t janm kapab rive fè sa. Petèt se pa kalite ke yo genyen. Fòk nou ta gen yon pwent k ap vin trè ba pou vin pran balon an. Nou pa t rive gen sa. Mwen menm m panse si n ap tounen nan 1 4 4 2 sa, genyen gen chanjman fòk nou fè l nan dezyèm match ke n ap jwe a. Sinon se 1 4 2 3 1 avèk Providence Didson nou ka toujou sot avè yo. Bellegarde ap nan do grenn pwent ke n ap genyen an.